kou, fòk ou konsa. Nou menm nou gon mòd, kote w ye la vakabon? Kote w ye la? E pa min la kalamba ho? Non, gason pa renmen masisi konsa. Gason renmen lè w suave. Remember, se yon fi ou ye. Ou konprann? So, gason renmen lè w suave. Ou konprann? M pral fè nou tande ti kolòn k ap depoze pou mwen, yo nan yon gwoup WhatsApp, yo nan yon apèl, ti kolòn, tati Kiki, tati Janèt, Uncle Kendji, yo tout nan apèl la, yonn nan yo rikòde voye ban mwen. M p ap di kiyès ki rikòde voye ban mwen, but se masisi Lafrans la. M pa t ap di non l, m pa t ap bay non l non, masisi Lafrans lan te ladann, masisi lèd, ki lèd anpil la, masisi ki sanble a tou mouda chen an. Masisi figi a lonje ki gen sikatris nan vòlò. Masisi sa t al vòlò, yo te mete l nan prizon, kounye a prizonye yo te bat li. E sa k fè l gon gwo sikatris nan fwontèn li la. Masisi sa li ri, figi l di. Masisi a tout jan l vire lèd. Masisi lèd la e li k voye bagay la ban mwen. Masisi a te nan apèl la tou. Masisi an voye ban m tande sa k t ap di nan bagay la. Pa ti bagay nan. Masisi a voye ban m tande. Kote voice sa? M te voye l ba yon moun wi pou m ka sere li. Ou kwè pa li sa? Ou se non m pran m. Oh oh bon. Men kaka men mwen ki pase yon lòt voice. Yon vakabon k di l pran l, li pran l bay. E pa la m te voye voice sa? Men chawony. Men m manke pase yon lòt voice wi timoun. Hey hey men kaka. M jwe ok men voice sa. M kwè e li sa ok men voice sa. Ban m voye voice sa pou nou tande nan speaker. Pou nou wè lè m ap pale, lè m ap pale a ti masisi kaka sa yo, ti restan masisi, ti foli fè masisi sa yo. Paske m konnen lè m t ap mennen, moun sa yo potko pran endepandans. Sa avan yè la, e mwen k ba yo endepandans yo. Ke l Uncle Kendji, ke l Tati Kiki, Tati Janèt, Ansi bèt lèd. Tout masisi nèt, e mwen k ba yo endepandans yo. Ou konprann? Se yon pil esklav yo te ye, mwen k retire yo nan esklavaj. Sispann viv pou moun, pou yo viv pou tèt yo. Men masisi, men masisi yo ki non apèl. Mezanmi anpil bò lap pale de Tande, son apèl, nou tande? Yo voye ban mwen. Ou konn live masisi a jodi a? Wi m te wèl fon live maten an wi. Li cho depi m monte live jodi a timoun veye flyer pou li. Li tèt mwen cho. Li te prepare pou l fè live li le 24. Ou konnen lè l konsa, lè l konsa yo lè w tape l, lè l jwenn yon moun. Egzakteman, li di yon koken ki pa konnen, pa konnen. Paske li nervous la nan moman an. Ou konprann sa m di w la, e l konnen gen bagay ke m genyen. O wi, se kon lè 20 pousan l genyen chak lè m ba l kontra, chak lè m ba l sesi, 20 pousan, m di 20 pousan. Sa vle di voye yon kote l cash app mwen 20 pousan nan kontra m ba li yo. Paske se mwen ki entèlijan, m toujou pran kòb mwen epi ale. Tande! Sa se yon moun ki te nan apèl la ki rikòde l voye ban mwen. Ti kolòn m p ap vin fè zen avè w. Si pou m gen pou m di kaka, m ap di nou tout kaka nèt paske nou tout se yon pil rejè kaka nou ye. Dayè nou pa bèl pase m. Nou pa gen relasyon pase m. Nou pa gen kontak pase m. Nou pa gen vakabon ki renmen nou pase m. Se yon pil masisi lèd nou ye, po nou plen tach, se yon pil masisi santi fò nou ye. E sa k fè nou rayi m paske m se yon diva, mwen se yon queen. E sa k fè w wè Bondye ban m mari, Bondye li menm li ban nou de se de ti vakabon k pou bat nou, ki pou pase nou nan kaka, ki pou ap fè nou kriye maten, midi, swa n ap kriye pou relasyon. Nou soufri maladi ki rele relasyon, m bezwen yon gason k pou nan lavi m, ki pou fè kè m kontan. Ou wè jan nou fè apèl pou nou depoze pou mwen? Lòt masisi lèd Lafrans lan voye l ban m tande. E la pou m moutre nou, nou pa nan rival mwen. Nou fèk kare rete selibatè. Paske prensip ki pou fè nou kenbe gason an, nou pa genyen l. Nou pa genyen l e m p ap ban nou sekrè a. N ap rete san nèg si se pou mwen. Lè nou bezwen fonksyone, kòm Janèt kòmanse, nou menm n ap fin fè l, al sou Amazon, al achte yon pope ki gen yon gwo kòk, ploge l nan kouran petèt bouboun nou a pran dife, tou bounda nou a pran kouran, yon spak a fèt nan tou bounda nou, paske bagay la pa ka ploge, bounda nou ap bay dlo, pou n ap foure l nan tou bounda nou pandan dlo pa melanje a kouran. Tande sa m di nou. Tande m tande nou te bèl. Tande m tande nou bèl. N al fè laser retire tout ti bab. Jodi a men m moutre nou kiyès ki bèl. Tati Kiki, lè w gad Tati Kiki men lajè figi l, figi l oval. Menm kwè l retire bab li, li pa ka bèl. Menm ke l fè makiyaj, li pa ka pi bèl pase m. Se mwen menm ki queen nan, se mwen ki diva a. E jodi a m ban nou yon gran sipriz, nou pa t atann sa. E m pral fè 3 mwa la san bab. pou m fè bagay avè nou. M pral fè 3 mwa san bab epitou chak 2 jou m ap met yon cheve diferan. Dayè nou konnen zen cheve a se mwen ki genyen l. Mwen gen Barbie Zizi nan New York k ap met cheve nan tèt mwen, k ap ban m cheve. Mwen genyen Vanounou Makeup k ap ban m cheve, sa se 2 gran fanm nan Queens. Enpi tou nou konnen m gen G Hair nan Brooklyn. Chak semèn m ap ban nou 3 cheve. Chak semèn, chak medam yo ap penyen m. M pa bezwen di nou anyan. Ok? Sa vle di, si gen pou bote, pou afè gason k ap wè nou san bab ki damou nou, se kounye a gason yo pral wè yon bèl grenn masisi. Wè si gen ki te nan inbox nou, yo pral fache, yo pral fè kòlè aswè a la. Yo pral di, oh, dat sa Tati pa t janm pede moute nan live san bab. Gad jan Tati bèl. Bagay. Gen anpil ti vakabon, depi yo wè nou sèlman yo gen kè plen. E sèl mwen menm yo renmen sou rezo a la. Ou konprann? Paske m se yon bèl masisi. Ou konprann sa m vle di nou? Kounye a nou rayi m pou bote mwen. Nou rayi m paske m gen mari. Mwen se yon madan marye bag nan dwèt. Mari m marye avè m depi an 2017. Bouboun mwen gen lisans, bouboun mwen gen patant. Tou mouda m gen lisans. Mari m mete patant nan tou mouda mwen. Lè w rive, lè w Google non m, ou wè m se yon madam marye. Ou konprann sa m vle di nou? Kounye a nou menm nou selibatè. Gason ap fè nou fè kaka. W ap gade yon ti vakabon k fè Janèt kriye sou rezo sosyo. Tati Kiki menm te avèk yon ti vakabon nwa, ti vakabon nwa l konnen m konnen an, ti vakabon an kite Kiki l al fiyanse avèk yon lòt masisi. Sa vle di w wè medam yo se yon pil medam ki dezespere, ki soufri maladi, mwen bezwen yon gason nan lavi m, e yo pa ka jwenn remèd pou yo ka jwenn gason sa. Maladi sa p ap janm trete. W ap gade masisi nen chire a li menm pede pran, li pran Benwa la, Benwa al plase avè l, li menm ankò k pran foto paspò Benwa, tout foto Benwa l voye bay FBI, li fè FBI avili Benwa. Ou konprann? Pandansetan, se yon bèt a kòn. Sa yon bèt a kòn Benwa plase. Se la pou m moutre nou, m gon avantaj anplis nou. Se pèp la k ban m non aplikasyon an. Se pèp la ki rele m Queen of Masisi. Ok, mwen jwenn voice la, m tande nou tout k ap depoze. Oh ok. Pa janm ba l chans pou l menm te gentan pou l peye m. Ou tande? Fòk mwen touche depi ale. Sa se ti kolòn. Ti kolòn li menm l ap fè masisi depi lontan. Depi lè m konn ti kolòn, ti kolòn ap pran zozo. Ti kolòn se moun ki konyen avèk nenpòt 13 atis nan etchenmay la. Se li k di m yo, se li k moutre m videyo vakabon, l toujou fè foto yo, l toujou fè videyo, jan w wè l fè videyo Dino a. Si w wè m ta pran site la, m t ap met anpil zen nan TikTok. M p ap site non moun. Mwen jis ap pale trè klasik ansanm avèk nou tout. Ti kolòn konyen plizyè, pi fò, bon m pase, bon m pale dwat avè nou. Pi fò vakabon w tande ti kolòn te manadjè yo, li konyen a tout. Sa l souse zozo yo, li konyen avèk pi fò. Ti kolòn vin nan live mwen, li konekte avè m, li sanble yon madan deboure, m ap pase ti kolòn nan kaka. M ap pase ti kolòn nan kaka, m ap poze l kesyon pyèj, paske w konnen son masisi a son masisi plim. M ap poze masisi a de seri de kesyon, m di kòman w santi w, masisi a di l santi l lejè. E m konn masisi a lejè depi sou ti katkat, depi lè masisi a ap souse zozo. Masisi a pral nan krèy, l ap fè kaka, masisi a ap fè chawony. Masisi a tankou yon madan deboure, masisi a met yon ansyen cheve nan tèt li, menm yon lis masisi a pa ka al met nan tèt li pou l ta peye yon 150 dola, yon 200 dola l achte yon lis. Masisi a foule gran fanm oubyen pou yon gran fanm Indiana tape l. Masisi a sa pye l kite Boston, l al Indiana, paske madanm li mete l deyò. Se kay madanm nan l te rete, depi lè madanm nan konnen l nan pran gwo zozo, gwo zozo ki pi gwo pase li, videyo l pran lari, madanm nan di mete w deyò. Ou konprann masisi a pran soti a pye Boston, moun Boston mete l deyò nan Boston. Masisi a move Indiana. Ou konprann? Masisi a yon masisi ki fè depresyon. M ap ede masisi a pou m wè si masisi a ta rekòp may li, pou m wè si masisi a pa ta fòl, talè pou y al voye masisi a nan sant. Ou konprann? Kounye a menm tande vwa masisi a la k ap depoze pou mwen avèk lòt masisi. Ou wè lavi? T ap ba ou l. Mwen gen 3 kòb nan men la nou jwe ban mwen la. 3 kontra wi dènye mwen te fè la. M pran kòb mwen depi anlè. M touche m ap gade lanje kòm se nan lespri li paske l pa peye m. Mwen m gentan peye tèt mwen. Tande tout moun konn ti kolòn son vòlò. Pa gen kote ti kolòn pase li pa kase kou moun. Ti kolòn pase New York li kase kou Lisaj, li kase kou New Girl, ti kolòn al Ayiti li kase kou moun. Yo konnen son vòlò ye. Konprann pa gen moun ki pa konnen w son vòlò. Tankou lè w al esplike sa, sa vle di bagay m pa t konnen. Bon m konn ak kiyès m ap fonksyone ti kolòn. M konnen w trè byen son vòlò w ye, m konnen son manman chat ou ye. Ou vòlò anvan kòk la te chante 3 fwa. Se ou k te vòlò disip yo. Disip ki te trayi Jezi yo, se ou k te vòlò yo. Kounye a la lè w moute nan apèl, yo rekòde w, voye ban mwen w pa wont. Men vwa w ap pase la, kiyès ki ba w endepandans tou mouda w? Tou mouda w se mwen k ba l endepandans ki soti nan esklavaj ki te konn pran zozo an kachèt. Jounen jodi a lè w ka ouvè mouda w byen laj nan Indiana w fè ti vakabon Indiana vin konyen w vin voye nan tou mouda w. Lontan, Se yon esklav ou te ye, ou pa t ka griyen tou mouda w pran zozo. Se mwen k retire tou mouda w nan esklavaj ki bay tou mouda w endepandans wi. Sa vle di lang mwen di w pou pale, e lang sa pou pale wi. Paske se mwen k ba w endepandans ou wi. Ou konprann? Se mwen k ba w endepandans. An 2025 ou pran endepandans, ti kolòn. An 2025, e lòtrejou la wi, ban m dat la non ti moun, e pa lòtrejou m bay chawony lan endepandans, lòtrejou m bay masisi a endepandans koko l wi. Tou mouda masisi a te nan esklavaj toujou wi. Mwen k vin la sou TikTok m inogire tou mouda masisi a, m bay masisi a endepandans li wi. Kounya pou tande masisi a ap depoze pou mwen li menm, tati Janèt, tati Kiki, uncle Kendji, Ansi tout nan apèl y ap depoze pou mwen. M si tèlman sezi m pantan m tranble. Masisi yo rayi m pou mari m nan. Kendji bezwen konnen èske se mwen k ap okipe mari m nan. L ap poze kesyon si m te bay mari m papye. Bon menm ke m te bay mari m papye. Paske m s on moun ki sitizenn e dezyèmman record mwen clean. M bay mari m papye. M bay mari m papye. Ki moun pou m te bay papye? Nou menm pou m te bay papye? M bay mari m papye, m ba l papye. Ou kwè nou te di lè l fin pran papye l ta prale. Bon men m wè l la toujou nou pa janm pran l. Kiki toujou ap konyen a mari Janèt. Bon l pa pran pa m nan. Dayè lè m ap fè dans mari m la, li anba peristil la. Nou pa pran l, nou pa kwense kò nou sou kote nou pran nimewo telefòn li. Paske dèfwa nou konn wè yon gason ap okipe yon fanm, nou panse pot koko nou bay gason l pral okipe nou tou. Dèfwa nou vire n al pot koko nou ba li, gason an pran kòb la, gason an pran koko nou l pa ban nou yon goud. Paske nou pa konn alada relasyon moun yo. Dèfwa lè w panse se gason an k ap bay fanm nan kòb, dèfwa se fanm nan k ap bay gason an kòb. Gason li menm ou konnen se gason li, l aji tankou bòs, kounye a pou ou menm ou panse se gason an k bòs la. Ou pote koko w ba li, li konn w pou granmesi. Ou pa gen nan goud. E gen gason tou, lajan l ap depanse nan tèl fanm. Pa panse pot koko l ba li, l pral depanse l pou ou tou. Nou tout pa gen menm limyè. Ok? Se sa anpil ti jèn tifi fè. E masisi fè l tou. Lè yo wè yon bòs renmen a yon fi, y al bay tripotay oubyen yo pase pa anba y al konyen tou. Bòs la konyen w, li peye w, li fin avè w. Men fi sa w panse w t al bay koko pou te fè l kite a fi a, lè w gade w wè l still ap depanse nan fi a. Paske ou menm se wè w wè l ap depanse w wè l gen kòb ou pot langyèt ou ba li, but li menm se koze l t al koze a fi sa w wè l ap depanse pou li a. Ok, be careful. Kounye a nou fè apèl pou n ap pale on queen mal, on diva mal. Mezanmi m pi bèl pase nou. Ou konprann? Mwen pi bèl pase nou. Alright, m pi bèl masisi, mwen a bab, mwen kale nou, m 1000 bab, m kale nou pi rèd. Ou konprann, se mwen k plen vakabon k ap koze. Si w wè m fè yon live la, nenpòt 30 vakabon ap moute ap koze avè m. M poko janm wè Kiki ap fè yon live pou vakabon moute nan live la ap koze avè li. Ou konprann? Ti mesye yo se bèl moun yo renmen. Ou wè lè yo jwenn nou jan yo maltrete nou. Pandansetan menm vakabon k ap maltrete nou an, voye yo sou do pye m, n ap wè jan y ap pran swen m, y ap dolote m, y ap chouchoute m. Paske m aji tankou yon prensès. Nou menm nou aji tankou yon moun ki dezespere. Nou twò thirsty. Depi w twò thirsty, vakabon ap fè w fè kaka. Ou konprann? Se diferans sa ki gen ant mwen menm avè nou. Nou te mèt t al nan emisyon. Nou te mèt t al nenpòt kote, fè live ansanm, fè apèl konferans, m bat nou bò kou. Mwen vibre rezo a lè m vle, m chavire rezo a lè m vle, m fè sa m vle avèk rezo an. Tande m tande gen moun k al nan emisyon. Emisyon an pase la, l vòltije lòt bò. Pa gen anyen k serye. Yo, gen yon moun ki di m konsa, li te bò kot masisi a, masisi a ap verifye pou l wè si blogè poste l. Que l'amour est violent, violent par dedans. L'amour est violent. Que l'amour est violent, violent par dedans. Tu allais là-bas, tu vas venir pour faire comme ça. On va dire et c'est comme ça qu'on peut faire. Que l'amour est violent, violent par dedans. L'amour est violent. La nou pral eseye chante tou. Nou deja pa menm gen bon vwa menm. Nou pa fè alto, nou pa fè soprano, nou pral fè, nou pa fè bas. Kounye a nou pral eseye chante tou. Mwen di nou sa, wè sa m fè, pa fè sa m fè paske nou pap ka fè l menm jan ansanm avè m. So mezanmi timoun, pran de twa.